Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gade videyo sa a. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale de fason manman yo kapab pi byen netwaye zòrèy ti bebe yo. Sèl sa m ap mande w, se pataje videyo yo. Pou plis fanm ansent kapab antre sou chèn sa. Epi lè w pataje tou, ou pwouve ke ou renmen travay lan. Sa ap fè m anvi fè plis videyo pou nou menm. Rete branche, m ap vini nan kèlke segond ankò. Zòrèy se youn nan pati kay timoun yo ki vrèman sansib. Ou kapab fè remak sa a. Eseye al touche yon zòrèy timoun ki gen 2, 3, 4, 5 mwa, w ap wè premye sa l ap fè se kouri met 2 ti men li nan zòrèy li, paske yo vrèman sansib. Se pou rezon sa a, meyè fason pou manman kapab netwaye zòrèy timoun nan, se lè ke timoun nan dans le calme oubyen lè ke timoun nan fin benyen. Pou nou byen netwaye zòrèy timoun yo, nou kapab itilize sèlman aplikatè an pou netwaye deyò zòrèy lan. Men pou netwaye anndan zòrèy lan, li pa rekòmande pou nou itilize aplikatè. Paske si timoun nan an aksyon, aplikatè an, koton ki ladann nan kapab rete anndan zòrèy timoun nan san ke nou pa rann kont. E anplis, lè ke n ap netwaye zòrèy timoun yo, sitou anndan zòrèy lan avèk aplikatè, sekresyon ke nou anvi mete deyò an kapab antre pi fon anndan zòrèy la. Se pou rezon sa a, li vrèman rekòmande pou ke nou netwaye zòrèy timoun yo avèk yon ti moso sèvyèt blan ki vrèman pwòp, ki imid, pou ke nou ka pase dousman anndan zòrèy ti bebe yo. Lè ke n ap benyen timoun yo, nou sipoze evite ke dlo tonbe anndan zòrèy timoun yo, ki kapab vini enfekte zòrèy lan. Nou sipoze prete atansyon a tout ti jès ke timoun nan ap fè nan zòrèy li. Sa ka rive ke gen kèk bagay ki tonbe nan zòrèy lan, sa ka rive ke se zòrèy lan k ap grate l, sa ka rive ke se bouton ke li gen anndan zòrèy li. Nou sipoze prete atansyon lè ke timoun nan ap grate zòrèy li paske timoun yo pa ka pale, men se jès yo ka fè. Se videyo sa m te pote pou nou, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Nan pwochen videyo a m gen pou m pale de sou konbyen mwa timoun yo ka fè dan e anpil lòt bagay ki konsène ti bebe. Bye bye, like, pataje e sitou abòne avèk chèn YouTube sa pou plis videyo.